Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Nan moman m ap fè videyo sa la, chanpyona nasyonal la gentan fini e nou konnen klèb ayisyen ki kalifye yo pou konpetisyon Konkakaf. Aprè 1 an absans akoz pat gen chanpyona nasyonal, klèb ayisyen yo pral retounen jwe konpetisyon Konkakaf yo, yon mwayen pou yo eseye jwenn kalifikasyon yo pou Lig dè chanpyon Konkakaf ane pwochèn. M fè ti videyo sa pou m esplike nou kòman dewoulman konpetisyon yo pral fèt, nan ki peyi, kisa pou klèb ayisyen yo fè pou yo kalifye pou Lig dè chanpyon Konkakaf lan. Donk rete jiska lafen pou konn tout detay. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon an pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou rezo sosyo yo si w poko fè sa, Haiti Football Stats, nou pap regrèt. Jan nou konnen an, Real Hope ranpòte chanpyona D1 spesyal la kont Wanament aprè yon match ki te fini 1 a 1, yo t al nan seyans de tir au but kote Real Hope ranpòte l 4 2. Donk 2 klèb sa yo gentan kalifye pou Caribbean Cup, men travay la long toujou si yo vle kalifye pou Lig dè Chanpyon Konkakaf sezon k ap vini an la. America de Cali li menm li fini twazyèm konpetisyon an, kote li bat Tanpèt 1 a 0 gras avèk yon gòl de Gregory Moïse. Gras avèk twazyèm plas sa, America de Cali pral jwe CFU Club Shield du 25 juillet au 4 août k ap vini la. Konpetisyon sa ap fèt nan peyi Curaçao e fòk omwen li rive nan final pou l kalifye pou Caribbean Cup, konpetisyon ke Real Hope avèk Wanament gentan kalifye pou li. Si America arive fè sa, sa pral fè Ayiti gen 3 ekip nan Caribbean Cup la. Konpetisyon sa li menm, li reyini top 10 ekip ki genyen nan Karayib la, an Repiblik Dominikèn, Ayiti, Jamayik, Trinidad. L ap yon ti jan pi difisil e dire plis tan. Konpetisyon sa ranplase Konkakaf Caribbean Club Shield Les Violets te ranpòte fas avèk ekip Cibao a, men diferans lan, Caribbean Cup la yon ti jan pi modèn. Olye yo pran ekip yo, mennen yo nan yon peyi pou yo fè yo jwe yon konpetisyon pandan 2 3 semèn, Caribbean Cup la li menm se yon konpetisyon k ap dire 4 mwa, k ap gen faz de gwoup, match ale retou, demi final, match twazyèm plas epi final. 3 ekip ki fini premye, dezyèm, twazyèm konpetisyon an ap kalifye pou Lig dè Chanpyon Konkakaf ke yo rele kounya Champions Cup. Kidonk, fòk ekip Ayiti yo kòmanse prepare yo kounya, planifye a Konkakaf la pou yo konn ki bò y ap gen pou yo jwe match a domisil yo. Si se Repiblik Dominikèn y ap vin jwe l, kòmanse aplikasyon obtansyon viza a depi kounya pou tout bagay kapab gentan regle a tan. Pa ezite di m sa nou panse de videyo sa. Èske nou panse klèb ayisyen yo kapab kalifye pou Lig dè Chanpyon Konkakaf ane k ap vini an la? Abone a chanèl la, aktive klòch de notifikasyon si n poko fè sa pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Epi n ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.